morning, good morning, good morning everyone. So welcome, welcome to my breakfast show. So guys, mwen kontan genyen nou ansanm avè m maten an. M ap mande nou tande m atantivman. Mwen vin pataje yon eksperyans travay mwen te fè avèk Ayisyen nan Miami, Florida. Se premye fwa kote m ta pral travay Ayisyen. Mwen pa t gen eksperyans travay Ayisyen parèy mwen. So, se yon eksperyans ke m aprann anpil de li, ke m pa t regrèt fè timoun. You know, le plus souvent, lè yon moun di l travay avèk yon nwa parèy li, se de maltretans ke l pale, se pa sa m vin pale la. Mwen vle okontrè ke istwa sa enspire nou pou n fè mye, pou n wè ke nou kapab fè plis ke sa. Ok, guys? So, tande m atantivman, men anvan m kòmanse nan sijè a, maten an la, lapli ap tonbe timoun, you know, m tèlman mègdan. M se yon moun ki fè bagay yo demezire, guys. Lapli ap tonbe. Mwen di mwen p ap pran breakfast mwen, you know, anndan galeri a, kòm nou di l Ayiti, m pa konnen an pwovens yo di galeri osi, oubyen m p ap pran breakfast mwen anba tant, se sou lapli m ap pran breakfast mwen. Yo, timoun, marabou sa twòp pou tè. Mwen deside, you know, prepare ti tab mwen, you know, mwen di, nan lakou a, m ap pran breakfast mwen. So, ann tounen sou sijè a ankò, wi. Lè m fèk rive Miami, Florida, bon, nou konn sa l ye deja. Nan peyi etranje, moun pa sanse gen tan, ok? Moun pa sanse gen tan, m te desann kay yon kouzen m pou yon ti bout tan avèk madanm ni pitit li. Yo te byen akeyi m, m pa gen okenn repwòch m ap fè. Epi yon jou, mwen t al fè yon papye nan imigrasyon. Epi, ou konnen alepòk, m t ap tann pèmi travay mwen. Epi, so m t ap tann yon papye ankò anvan m al enskri nan Miami Dade College. So mwen t ap tann. Epi, pandan m ap tann konsa, m di, yo, m pa ka rete kòmsa, dòmi leve anndan yon kay pou m pa fè anyen. So, m te konn toujou ap rele antouraj mwen, you know, pou m tcheke sou classmate mwen yo, fanmi m, vwazen an Ayiti, mwen konnen ki nan state Miami, Florida. M di m la wi, m la wi, bay. Lè m di m la, se yon sòt de rezotaj ke mwen fè. Just, si yo konn yon bagay, you know, y ap fè m konnen, epi pou m al fè yon ti bras, ou konprann. So, timoun, m p ap kriye non, come on, come on. M se yon fanm trè kourajez, m p ap kriye. Se yon bèl eksperyans. So, wi. Yon jou, pandan mwen t al regle yon papye imigrasyon, jan ke m te di nou an, mwen moute yon metwo, epi mwen wè yon mesye nwa. You know, dèfwa, menm lè, you know, plen, plen lòt nasyon, you know, ki nwa, ki menm ras ansanm avè nou, men dèfwa, lè w wè yon Ayisyen, ou kapab feel moun sa se Ayisyen parèy ou, you know, wi, dèfwa ou ka twonpe. Maraka, my girl. Trangle, pen ap trangle w oubyen kriye w vle kriye? Di m non, boss lady. So, timoun, lè m wè mesye nwa nan metwo a, mwen rapwoche li, epi m di, "Good morning, sir." You know, depi Ayiti, ou konprann Ayiti, depi w pase lekòl, ou konn de twa ti mo anglè, come on. Baby girl, don't cry. Ou sansib, se konsa, hein? Be strong. Epi, mwen di, "Good morning, sir. Do you speak Creole? Are you Haitian?" Epi li di, "Yes, yes, m ayisyen m ye." Oh, bèl ti pitit, kòman w ye? Epi l ap pale avè m, yon mesye, yon pèsonaj, you know. Ka menm papa m. Epi m ap pale avè l, pale avè l, epi m eksplike l sitiyasyon m nan peyi a, mwen fèk rive, m ap tann pèmi travay mwen, you know, bagay yo yon jan tòf, mwen vle al travay. Se pa tankou, wi, m te gon egzijans pou m al travay, paske m se yon fanm ki vrèman debouyad, men, you know, m te gen ti bras nan men m, you know, so mwen pa t yon moun ki te lage nan peyi a, m te desann ka fanmi m, fanmi m pa t vrèman ban mwen tankou yon egzijans peye, peye, non, men mwen menm antanke jèn fanm, hey, sa marabou santi, you know, timoun, anba pye bwa, you know, pa t anyen. Mwen di non, e pou m mouye menm, e pou m mouye menm, men timoun Laplèn mwen ye wi, an pasan, guys. So, Laplèn, m pa konnen, m kwè andeyò se konsa l ka ye tou, oubyen centre-ville Pòtoprens. So, Laplèn nou menm, lè lapli ap tonbe, nou pa ret anndan kay. Non, non. Nou soti deyò, nou benyen nan lapli. Oh my God! M sonje moman sa yo, man. M sonje. M ap retounen nan sijè a, ok, guys? So, epi li ban mwen yon nimewo, ok, nan Little Haiti a. Epi li di m, rele, ok, moun sa yo toujou bezwen moun pou travay, bagay sa yo. Efektivman, lè m rive lakay mwen, m rele restoran, ok, m tonbe sou youn nan, yon restoran de fanmi, youn nan mèt restoran, epi li di m, èske w ka vini demen a tèl lè, tèl lè, epi bagay, sesi, sela, bla, bla. Ou konn bagay yo. Epi mwen pull up demen an. Timoun, m ta pral sezi, m ta pral choke, men an menm tan m pa montre chòk la parèt. Lè m rive, yo byen akeyi m, yo ban m manje, tou sa, yo pran swen m, bagay. Epi, yo di m se 20 dola y ap ka peye m pa jou. Papa 1 an timoun pa jou. Èske nou tande? Ouvri zòrèy nou lè moun ap pale avè nou. Ou menm ki gen fanmi w aletranje ki voye 100 dola pou ou, 10 dola ou toujou twouve l twò piti. Ouvri zòrèy ou. So, 20 dola pa jou, epi m repete 20 dola pa jou, dam la di m wi, men a kondisyon tout tape la pou ou. Timoun, lè dam la di m a kondisyon tout tape la pou mwen, m di yes. Yes, m vle djòb la. Dam la di, are you sure? M di yes. Yes, I'm sure. Epi dam la di, do you speak English a little bit? M di yes. Epi, ou konnen m te lekòl go on, m tou kòmanse ap pale ti anglè ke m konnen ansanm avè l yo, li di, you get the job. Epi mwen kòmanse, you know, tout bagay. Tout bagay te byen pase jiskaske pèmi travay mwen rive, epi mwen vin jwenn lòt travay legal m al travay. So, dèfwa, esperyans sa m pataje l ansanm avè nou, you know, mwen se yon moun ki open, mwen renmen moun, so timoun, you know, 20 dola, you know, pa jou a, pa t anyen. Paske si m di w a konbyen kòb m konn ap soti pa jou anndan sa, w ap sezi. W ap sezi. Paske w konnen m se yon moun ki janti, mwen se yon moun ki sèvyab. So, lè moun yo vin achte, yo renmen jan ke m akeyi yo, yo ban m anpil tep. Bon, moun nan kwizin yo menm, m konn ap pataje ansanm avè yo. So, brèf. Leson ke m vle w aprann de videyo sa a, dèfwa lè w al nan yon travay, pa just gade de salè de baz ke y ap ba ou a. Dèfwa, privilèj la plis ke salè de baz la. Èske n tande m timoun? Atravè de ti djòb sa timoun, mwen te bati règ rezotaj mwen nan Miami, Florida, epi m te konn fè pil kòb mwen. Mwen pa regrèt esperyans la, se yon esperyans mwen vrèman renmen e m aprann de li. Èske w aprann yon bagay de videyo sa a?